Salut, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Nou konnen deja se zanmi nou, Miss Landy. Miss Landy tounen back avèk yon nouvèl videyo kote ke nou pral pale de 7 paroles de Jésus sur la croix. Èske w te konnen l deja? Wi, m konnen gen anpil moun ki konnen 7 pawòl Jezi sou lakwa. Men, èske w te deja konnen l an òd? Non. Gen moun ki konnen l, men ki pa menm konn tout 7 pawòl la an òd. Èske w konn nan ki pati nan Bib la ke w jwenn 7 pawòl la? Wi, non. Paske gen anpil moun ki kapab di w wi, e konsa tou gen anpil moun ki kapab di w non. Ebyen, aswè a, Miss Landy, li pral di nou 7 pawòl la, e li pral mete yo an òd pou nou, e li pral di nou nan ki pati nan Bib la ke nou jwenn 7 pawòl de Jezi sou lakwa. Avan menm mwen kòmanse, m kapab di, je vais définir pour vous, la croix de Golgotha. Ok? Et comment définir la croix de Golgotha avant de rentrer dans les sept paroles, ok? Et on y assiste à la haine de l'homme pour son créateur dans la forme la plus terrible. Et on y découvre l'amour de Dieu dans sa forme la plus parfaite. Se la ke nou kapab di, nou dekouvri lanmou Bondye pou nou se sou fòm sa. Ok? Kote ke li mouri sou kwa a e li pou peche nou yo kapab jwenn padon. Ok? Jezi li menm, li pwononse 7 pawòl lè ke yo ta pral, yo t ap maltrete l, pandan ke yo fin maltrete l lè l sou kwa a, li te gen 7 pawòl ke li te pwononse lorsqu'il était sur la croix. Chacune de ces paroles ont marqué l'histoire. Ok? Chacune de ces paroles ont vraiment marqué l'histoire de l'Église. Et la foi de milliers de personnes au cours des siècles aussi. Alors, quelle était la première parole de Jésus sur la croix? La première parole de Jésus sur la croix, c'est Père, pardonne-leur, car ils ne savent ce qu'ils font. Ok? Papa, padone yo, paske yo pa konnen kisa y ap fè. Sa ke y ap fè a, yo pa konnen l. Ebyen, pawòl sa ki kote ke nou jwenn li? Nou jwenn li nan Lik 23, vèsè 34. E m kapab di se te yon priyè Jezi li menm li t ap fè pou moun ki te kriminèl yo. Kote ke l ap mande padon pou moun ki t ap maltirize l yo, pou moun ki t ap maltrete l yo. L ap di, Papa, padone yo. Ou menm k ap gade m kounye a, mwen menm tou k ap pale ansanm avèk nou. An nou di, èske nou prè pou n padone yon moun ki fè nou mal, moun ki fè nou mal, tankou pou moun sa ap maltirize w, maltrete w, jan ke yo t ap fè Jezi an, epi pou w ap mande padon pou li? Èske nou prè pou n fè sa? Èske nou gen kè pou nou fè l? Ok, nou bezwen genyen kè, nou bezwen aprann padone, menm jan Jezi li menm, li te padone sa yo ki t ap kriminèl, sa yo ki t ap maltrete l sou, ki t ap maltrete l. E dezyèm pawòl Jezi sou kwa a, kisa l te di? Je te le dis en vérité, en vérité, aujourd'hui tu seras avec moi, ok, dans le paradis. A kiyès Jezi t ap pale la? Se te de, youn nan de kriminèl ki yo te kloure ansanm avèk li yo. Ebyen, nou konnen deja istwa la, m pa prale long pou m al eksplike yon pakèt istwa. Kote ke gen youn ki te di, sa ki te bò goch lan, kote ke li te di, kriminèl ki te bò goch lan, li te di, ou toujou, nonm sa toujou ap di l, si w se pitit Bondye, poukisa w pa retire tèt ou kote ke w ye a? Ebyen, lòt lan li menm, li te di Jezi, pa bliye l nan rèn ni. Ok? Ebyen, pa bliye l nan rèn ni. Ebyen, kisa t rive Jezi de, se te dezyèm pawòl ke Jezi li menm li te bay, li te pwononse sou kwa a. Li te di, je te le dis, li di avèk kriminèl ki te bò dwat li an, en vérité, tu seras avec moi dans le paradis. Ebyen, dezyèm pawòl la, nou jwenn li nan Lik 23, vèsè 43. E m ap di nou yon bagay, se te yon pwomès Jezi li menm te fè avèk kriminèl sa. Ok, malgre ke l te kriminèl, men gade jis kilè ke nanm ni li menm li vin libere. Malgre ke yon moun te kriminèl, se la w pral wè, se la nou pral wè pou m te kapab di nou sispann kritike yon moun, sispann pale moun mal. Ou konn lè moun nan peche, men w pa konn lè Bondye padone l. Ok? Se jis pou m eksplike w dezyèm pawòl ke Jezi li menm li pwononse sou kwa a. Twazyèm pawòl ke Jezi te pwononse sou lakwa, ki kote nou jwenn li? Nou jwenn li nan Jan chapit 19, vèsè 26 a 27. Kisa l di? Ebyen, kote ke twazyèm pawòl Jezi pwononse sou kwa, li di, Jésus voyant sa mère, ok, Jezi te wè manman l, Jésus voyant sa mère, et auprès d'elle le disciple. Li te wè l avèk yon disip sou kote l, ok, auprès d'elle le disciple qu'il aimait et dit sa mère. Yon disip ke l te renmen. E li di manman l, Femme, voici ton fils. Et il dit au disciple, Voici ta mère. Ok, li di l ke men manman l, e li di manman men pitit li. Depi lè sa a, disip lan, disip sa te pran Jezi, li te mete l lakay l. Li te pran, alò e pa, eskize mwa, li te pran manman Jezi ki se Mari, ebyen li te mete l lakay li. Ok? Ebyen, se jis pou montre w, se yon sousi ke Jezi te genyen pou manman l. Ok, ke Jezi te genyen pou manman l. Alò, èske lè n anfas sitiyasyon yo nou menm, nou pa pral imilye, lè n anfas sitiyasyon difisil yo, n ap toujou gen respè pou paran nou, menm jan Jezi li menm, li te gen respè pou manman l? Èske nou pa nou pral toujou gen respè pou fanmi nou, pou yon kòlèg nou, pou, ok, kèlkeswa e moun nan, paran nou sitou? Èske nan moman difisil yo, nan moman ki atwòs yo, èske nou santi ke n ap toujou gen respè pou paran nou? Menm jan Jezi li menm li te gen respè pou manman l. Katriyèm pawòl Jezi sou kwa a, se nan Matye 27, vèsè 46. Kisa l di? Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Li mande papa l, Poukisa ke w abandone m? Ou kite moun yo ap maltrete m, ou kite yo maltirize m konsa, poukisa ke w vire do ban mwen? Ebyen sa, se te le cri d'angoisse de Jésus. Puisqu'il est en train de porter le péché, alors Dieu a détourné son regard vers lui. Alò, poutèt pou l kapab pote peche nou yo, kisa Bondye fè li menm? Li oblije vire do ba li. Li detounen rega l vè li menm. Ebyen, men poukisa Jezi t ap kriye sou kwa nan katriyèm pawòl li sou kwa, se te, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Qu'on trouve dans Matthieu 27, verset 46. Kisa m te kapab ajoute nan pou plis? Èske nou pa panse Jezi li menm, kri sa ke li fè a, li te fè l mande Bondye poukisa ke li abandone l? Nou menm tou Jezi kriye menm jan tou lè n vire do ba li. Sa se yon panse ke m fè. M panse ke Jezi kriye menm jan tou lè ke nou vire do ba li, n ap lonmen non l dwòl, tankou gen moun k ap di ki Jezi sa a? Sa k te Jezi an? Sa k te sesi, sa k te sa? Kòmsi gen moun ki tèlman ap pale mal. E gen moun nan pou sa Bondye kòmsi lè nou vire do ba li, kòmsi se konsa ke li menm li, li rele, li kriye tou, li kriye, ok? Li kriye paske nou vire do ba li. Li gen menm angwas sa a. Ebyen, senkyèm pawòl Jezi sou kwa a, se kote ke li di, J'ai soif. M panse ke anpil moun konnen lè Jezi te di li swaf, nou pa pral antre long nan istwa kisa ke yo te ba l bwè, yo te ba li bwè vinèg, pa vre? Li te di l swaf, yo ba l bwè vinèg. La yo moutre w, la Jezi parèt yon imen, yo ba l bwè yon vinèg. Ok? Jezi un humain. Li se yon imen la, piske yo ba l bwè, ok, jiskobou, paske yo ba l bwè vinèg. Ebyen, Jezi te di pawòl sa a, li di pawòl sa a, se jis pou l te moutre w, pou l a pwofesi l yo, pou l moutre w ke pwofesi l yo, pou l te pou kapab akonpli pwofesi l yo nan Ansyen Testaman. Jiska mentnan, nou rive nan senk pawòl Jezi sou lakwa. Èske nou poko pran sizyèm, nou poko pran setyèm pawòl Jezi sou lakwa? Kòman nou santi nou? E mwen menm pèsonèlman, kòman m santi m? Lè w fin tande, sa ki pi touche m nan istwa lan, se kote ke li rele pou l mande Jezi, Mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? La l oblije kriye pou l mande poukisa abandon sa a? Paske l konnen papa l pa t ap kite l, pa ta sipoze kite l pran tout sa ke l ap pran yo. Poukisa abandon sa a? Ebyen jodi a, mwen menm, ou menm, nou bezwen kenbe pye Bondye. Nou bezwen kenbe pye Jezi pou l pa kriye yon dezyèm fwa poukisa ke n abandone l. Kiyès nan nou menm ki prè pou n kenbe pye Jezi pou nou pa fè l kriye yon dezyèm fwa, pou n pa kloure l yon dezyèm fwa sou kwa a? Mwen, m ap pran desizyon m e m pran desizyon m pou m pa fè Jezi kriye yon dezyèm fwa. E ou menm? Ou menm ki lakay ou k ap gade m. Ou menm k ap gade m lakay ou. Èske w prè pou di pawòl sa a? Nou pral pran setyèm pawòl Jezi sou lakwa. Setyèm pawòl Jezi sou kwa a. Nou jwenn li nan Jan chapit 19 vèsè 30, kote ke Jezi di, Tout est accompli. Èske w konprann sa? Ki pwouve nou c'est un cri de victoire. Mentnan Jezi, Jezi kri, mentnan c'est un cri de victoire. Tout est accompli. Tout sa ke yo te panse, tout fèt, tout sa ki te gen pou pase yo, tout fèt. La Jezi bay yon kri de victoire. Si n pran yon ti tan pou n panse a tout sa k pase Jezi, ak tout sa k pase yo, ebyen m panse ke sa bay yon touni. Pou m eksplike w le mo touni, m kapab di sa ba nou vètij, sa ba nou yon tèt fè mal, sa ba nou tèt vire. Ebyen tout sa yo te rive jis par amour. Yo te rive par amour. Dènye pawòl Jezi sou kwa a, li te di yo, li te di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Nou jwenn li nan Lik 23, vèsè 46. Li oblije rive yon limit, li di, Pè, mwen remèt lespri m nan men w. C'est son dernier prière à son père. Sa se dènye priyè l ke l te fè a papa l, ke l te di, Papa, mwen remèt lespri m nan men w. Quel moment impalpable que celui de rejoindre le Père, aïe, aïe, et d'entrer dans son repos, l'esprit en paix. Quel moment! Se yon moman ke w pa ka touche. Yon moman ke w pap ka santi. Ou pap janm ka konprann moman sa. Ebyen moman sa se yon moman enpalpab. Père, je remets mon esprit entre tes mains. Se te dènye pawòl Jezi sou kwa a. Ou menm, pran san w pou gade videyo a e pran san w pou reflechi avèk 7 pawòl sa yo. E pran san w pou aprann yo an òd. Li te aksepte mouri sou kwa a pou peche nou yo kapab jwenn padon. Pou lanmou ke l te gen pou nou, l te aksepte mouri sou lakwa. Ebyen, nou prè pou n egzalte non l, glorifye non l, ba li tout glwa, tout onè ke l merite. Pawòl di Senyè. Avan ke n ale, n ap fè yon ti chante ansanm avèk ou sou son sa. Aprè pawòl sa yo, nou pral chante ansanm. Ou menm ki lakay ou t fin tande pawòl yo, nou pral chante ansanm. Bèl istwa, Jezi sou kwa a. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m pa konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m pa konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Se te amou li gen pou mwen ki fè soufri yon mòtèl. Lè tout san kò li te koule, li sove mwen. Leve men ou menm ki lakay ou pou di sa. Lanmou san fen. Ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Alelouya, nou pa kab fin di konbyen nou dwe pou san Jezi ki te koule sou bwa kalvè sa pou nou. Nou pap janm ka fin di konbyen nou dwe non zanmi m. Dèt ou yo peye, peche ou yo padone. Tout se par amour. San l koule sou kwa, yo maltrete l, yo ba l bwè vinèg, tout se pou nou. O wi, lè wa rive nan syèl la tou rete avèk li. Rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen pap fin di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Gade, èske chan sa pèse w? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen, mwen konnen sa. Oh, mwen pa ka, mwen pa ka di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, oh lanmou. Oh, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Mèsi, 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 nou pa ka fin di konbyen nou dwe.